m sèvi Sofia yon kout pwen nan figi. Kounye a, m wè l bouche figi l, m gentan wè se, m gentan wè kòmsi se timid li timid li sou sa, m gentan wè timid li timid. Kounye a, m ba l yon lòt kout pwen anba ti kè. Pandan m ba l yon gwo kout pye anba ti kè, m ba l yon djak tou, epi li blayi. Pandan m ba l djak la nan lestomak, li blayi. L kenbe figi l, kenbe anba ti kè l, li blayi sou do. Kounye a m wè l kòmsi, m wè l trè sou sa kounye a, epi mwen m kouche atè a bagay sa yo, m fè ti bèf pou li. Epi nou fè bagay. Li trè bon, ah wi, efikas vre. Kòmandan, kòman kadejak la, kòmandan? Ou menm ankò? Non, kòmandan, se sa, ou pa kap tande sa moun ap di pou ap, ok, kòmandan, si m la, se kesyon n ap poze m, poze m kesyon, men se pa akize pou vin akize m la. Kounye, non, kounye a ou ki ta arete m, èske m ka bay manti ankò? Si w mete m la pou poze m kesyon, ou pa kap akize m. Non, chèf la, chèf la, komisè, e pa m pa fache sou chèf non, men sa kòmandan ap fè a pa bon. Kòmsi ou pa kap tande sa lòt moun ap di, epi pou ap di l tou, pou ap di w kòmsi m fè kadejak, o m sesi, m sela, m pa fè kadejak, m pa fè vyòl. Poukisa, se kesyon ap poze m, poze m kesyon pou m reponn jan bagay la ye a. Retounen nan kòb ou tande. Poze m kesyon. Mwen menm se 3 mwa m gen renmen avèk Sofia. E 3 mwa m gen renmen a Sofia wi. Mwen a Sofia m gen 3, Sofia gen pitit, Sofia gen yon gwo timoun ki gen 5 an wi, li fè avèk yon lòt nèg wi. Epi w ap vin di m fè kadejak, yo konn fè kadejak sou manman pitit? Retounen nan kòb ou tande. Konn fè kadejak sou Sofia. Mwen m pa konn yo konn fè kadejak sou manman pitit non. Fi a fè timoun deja, mwen avèk fi a nou gen 3 mwa, nou gen 3 mwa ansanm, epi kounye a pou m ta fè kadejak sou fi a. Tande byen peyi. Bon, ok, chèf la ban m esplike w jan bagay la ye. Mwen a Sofia, nou gen 3 mwa depi nou ansanm. 3 mwa konsa nou ansanm. Kounye a, tout sa m fè pou mwen a Sofia rive nan relasyon seksyèl pou n fè bagay, li pa enterese. Tout sa m fè li pa enterese. N al lakay mwen li pa enterese, nan chanm mwen li pa enterese. N al lotèl, m al lakay l, tout sa n fè li pa enterese. Kounye a, dènyèman, pandan m vin lakay Sofia, telefòn mwen sone, li wè se yon fi ki moute. Sofia, li ale pou l pran telefòn nan pou l pran apèl la, m di l non. Li fè diskisyon avè m, batay tonbe. Pandan n ap batay nan chanm lakay li, pandan n ap batay konsa, epi Sofia bo m, bagay sa, nou fè lanmou, nou fè bagay. Premye fwa m fè bagay a Sofia. Woy, m pa t tande sa. Kounye a, lè nou fin byen enjoy nou, nou pase yon bèl moman, m di Sofia, a cheri, poukisa nou gen tout tan sa ansanm, tout sa m fè pou fè lanmou avè m ou pa vle, epi kounye a, on toudankou, pandan w ap fè diskisyon avè m, w ap batay avè m, ou fè lanmou avè m, nou fè bagay. Èske se vle w pa vle pèdi m oubyen sa k pase? Kounye a Sofia di m li menm, li se yon moun ki viktim vyòl. Yo te fè kadejak sou li lè l te piti, se kadejak te fè sou li ki fè l pèdi vijinite l, ki fè l te kreve. Kounye a li di, tout tan yon gason pa ba l kou, yo p ap mete l sou sa. Fò gason ba l gwo bout kou, gwo kou sovaj avè l pou ka mete l sou sa. Kounye a mwen menm se fanm mwen ye, li di m, li gentan di m men kisa pwen sansib li ye. Kounye a mwen ok, m di li, anben ok, pa gen pwoblèm cheri, m konprann ou bagay sa yo, m senpatize avè l pou afè kadejak li di lè l te piti yo fè kadejak avè l la. Kounye a mwen menm, w ap tande sa moun ap di men w ap vin, w ap vin, w ap vin, w ap vin, w ap melanje m a bagay kadejak kòmandan. Mwen si m la, poze m kesyon, poze m kesyon pou m reponn sa bagay la ye. Kounye a vandredi a menm, m avèk de twa mesye n ap bwè de twa byè, pandan n ap bwè de twa byè konsa, epi m fin bwè byè a, epi ou konnen gason, depi w ap bwè byè kounye a zizi m kanpe. Lè zizi m fin kanpe, m di nèg yo ok, m lage cha, m vire, Sofia e fanm mwen. M al kay madanm mwen, zizi m kanpe. Kan m rive kay Sofia, m frape pòt la. Kounye a, bagay la vin nan tèt mwen. Sofia te gentan di m fò moun ba l gwo kou pou mete l sou sa. Fò ba l kou, fò brital avè l pou mete l sou sa, pou ba l, pou l bay. Kounye a mwen menm se fanm mwen Sofia. Depi m frape pòt la, Sofia ouvè. Kounye a, m sèvi Sofia yon kout pwen nan figi. Kounye a, m wè l bouche figi l, m gentan wè se, m gentan wè kòmsi se timid li timid li sou sa. M gentan wè timid li timid. Kounye a, m ba l yon lòt kout pwen anba ti kè. Pandan m ba l yon gwo kout pye anba ti kè, m ba l yon djak tou. Epi li blayi. Pandan m ba l djak la nan lestomak, li blayi. L kenbe figi l, kenbe anba ti kè, li blayi sou do. Kounye a, m wè kòmsi, m wè l trè sou sa kounye a. Epi mwen, m kouche atè a bagay sa yo, m fè ti bèf pou li. Epi nou fè bagay. Nou fè bagay. Nou fè yon pil bagay. Kan nou fè yon pil bagay, epi m kouche bò kote l atè a. M pa t menm moute kabann menm, paske m wè manzè te twò sou sa. Kounye a, pandan m kouche atè a, epi m di a cheri bagay sa yo, bagay la te byen pase, l te byen bon jodi a, m renmen sa. Pandan m ap pale avè l, m wè l pa janm reponn. Bon, m wè l pa janm reponn, epi l pa t janm fè alsiyis tou pandan n t ap fè bagay la. Kounye a, m souke l. Lè m gade, m wè l endispoze. Kounye a, m rele vwazinaj, m rele moun, kounye a, m rele sekou, m rele moun vini. Lè moun yo vini, yo jwenn li toutouni atè a. Moun yo di, o, se kadejak, men. O, moun yo di se kadejak m te fè sou Sofia, ki fè Sofia endispoze, bagay sa yo. Gon lòt menm, on vakabon menm, o, m tèlman pouse tifi a zouti, tifi a endispoze nan men m anndan, men. O, m pase sòs pwa, m pase bagay. Wè, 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 Ayisyen toujou ap bay bagay koulè, tande kòmandan. Ayisyen toujou ap bay bagay koulè, Ayisyen toujou ap bay bagay sans. Ayisyen toujou ap bay bagay sans. Kounye a ou menm, menm sa moun yo ap di a, w ap vin akize m, w ap di m kadejakè, o vyòl, bagay sa. Poukisa w pa t mande m pou m te esplike sa bagay la ye a? Poukisa w pa t mande m? La m ka sove ankò? M ka kouri ankò? Si m pa bay verite, m ka sove ankò? Poukisa w pa t mande m sa bagay la? Yon ekip fanm ap plede di moun se pou moun fè britalite avè yo, peze kou yo, krache nan bouch yo, ba yo gwo kout pwen, ba yo gwo djak, pou lè moun nan, o se fanm nasti yo ye, epi nou pa janm di yo anyen, epi kounye a, se mwen menm n ap vin di sesi sela. John! E men l di l vre. Mwen m pa bezwen lajistis fè anyen pou mwen non, sa pou lajistis fè m lage m al lakay mwen, epi di medam yo sispann mande gason britalite, kite sispann di gason ba yo gwo kou, ba yo gwo kout pwen peze kou yo, ba yo kle kou krache nan figi yo, pou malè pa rive, se yon ensidan k pase a, sa pa ka fè mwen a Sofia kite pou sa non mwen. Ann avanse. Pase mwen renmen Sofia, Sofia renmen m tou wi. Gon dout, gon dout, gon. M di.